Gen imaj n ap pran, n ap swiv sitou anba baz la, n ap pran sa k fèt. Gade boutik yon malerèz jan nèg yo kraze l. Moun legliz malerèz la yo kraze vye boutik la, yo pran tout sa k anndan l. Lajan. Yo pran lajan l. Yo pran lajan malerèz la. Yo kraze vye boutik malerèz la. Dayè nou menm nou pa t met zòn an otaj. Si Leta ap debare, m pa kwè se Lasalin li vin kraze. Se Lasalin ki sibi plis masak. Sa vle di nou pi pa gen chans oubyen n pa konprann. Sa e boutik on vye malerèz, moun legliz li ye. Yo vini yo dechèpiye l, pran tout ti kòb malerèz la, yo kraze l. Gade, yo kraze bagay malerèz menm. Malerèz k ap fè efò. Gade, boule vye machin malerèz sa gen konbyen tan. Menm ti bebe mouri, menm ti bebe mouri, menm ti bebe mouri, menm ti bebe mouri, fè moun abi nan zòn nan. Lasalin plis viktim, boule kay moun, menm bebe nou mouri. Gade jan yo gaspiye zòn nan. Fòs legal ou yo ka deside fè sa w vle mezanmi. Men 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 yo dechèpiye tout sa n gen yo met dife ladan yo. Men sa e vye machin pou malere chache lavi. Men èske yo wè sa ka machin on chimè mezanmi on vye machin malere avè nou chache lavi pou konbyen timoun. Nèg yo kraze l yo boule l. Yo, sa vle gad. Kisa n gen a leta? E nou k sibi plis masak. E nou yo masakre plis. Zanmi. Oh! Yèswa sèlman yo tire nenpòt 3 malerèz. Moun yo gaspiye lavi yon pakèt malere, menm ti bebe mouri mezanmi, se imaj yo n pa ka moutre yo twò sadik pou lemond ap gade mezanmi. Oh! Poukisa e Lasalin? Yo pa vle wè pèp k ap viv nan geto a. Se sa mouche leta. Men gade, anba kay sa gon valè mò nou poko ka retire yo. Konbyen lajan? Pale, esplike sa ou fè byen ou. Wi pale, esplike sa ou fè w la. Kounya m antre, m sot travay, nèg yo mechan. Yo kraze kay nou. Nèg yo pitye pa bon pou nou. Nèg yo ratibraze kay nou, yo pa kite anyen pou nou fonksyone, y ap lage dwòn sou nou mezanmi anmwey mouche leta. Nèg yo dechèpiye, nèg yo vin dechèpiye nou. Se anba lòt la se youn envite filme lòt. Pa rete bò lanmè. Mezanmi kisa n koz malere pa ret bò lanmè. Yo bezwen pran tout kontwòl bò lanmè yap tiye nou pou yo fè n kouri. Yo pouse kwabosal nan men nou se la n te konn defann nou. Nou pa gen kwabosal ankò. Kounya mezanmi kisa yo vle se ba yo pou n ba yo bò e n pap ba yo l. Paske se la n leve, se la n fèt, se la n grandi. Nou pa gen lòt kote pou n ale. Nou pa gen anyen n ka fè. Mezanmi kote n pral gen kòb pou n al fèmen gwo kay lòt kote. Nan lari n ap dòmi. Eh! Oh mesye! Gade eta n ap viv. Gade eta n ap viv. Marengwen ap manje nou. On dlo k ap domine nou. Leta pa janm di anyen pou dlo a. Wi, yo tiye fi a tout mari l anndan, boule anndan. Yo pa t gentan soti, yo pa t gentan soti, yo pa t gentan soti. Yo boule, yo fin bloke yo met dife. Mari fi a avèk tout fi a, tout boule anndan la. Tout boule anndan. Wi. Bon nou pa genyen. Lè fini yo boule rès la mezanmi kòm eskont ki nan men nou. Nou pa menm ka peye eskont la. Gade sa yo fè boutik la. Mezanmi anmwey. Gade moun. Fè depi timoun mennen granmoun ladanl. Mouche leta antre yo tiyel. Anndan atelye l yo tiyel men l kouche anndan mezanmi. Yo kraze atelye a yo tiyel. Mezanmi. Mouche leta di yon mo non. Sa n gen avèw mouche leta. Sa n gen avèw. Mennen nan atelye antre. Epi n gon lòt ti gason kap travay nan atelye a yo pranl yo masakrel nou konn ki bò fèmen makòl. Oh Bondye. Oh papa. Sa nou fè n ap peye. Nèg yo rantre a boksè, a bout kason sou yo. Bout pantalon. Bout pantalon. Bon mezanmi, konn wè bagay sa. Kas nan tèt yo. Mayo blan sou yo. Jile sou yo. Nèg yo di e leta yo ye. Nèg yo di e yo mèt zòn nan. Yo vin pran bò a, yo vin kraze bò a. Nèg yo dechèpiye nou. Nèg yo kraze kay nou. Ou wè sa m di w? Nèg yo leve tout sa n genyen. Pou nou, nou zòn, nou fenk akouche, gen moun ki fenk akouche, gen malerèz ki fenk akouche, menm ti bebe mouri, se abi, doulè pitit pa dous, doulè pitit pa dous non mezanmi. Lòt jou la m akouche, yo touye bebe m, yo lage kannon nan kay la, kay la kraze. Si doulè pitit pa dous mezanmi, menm yo menm yo konn gen pitit. Menm yo menm yo konn gen pitit. M gen youn ki gen 23 zan. Se yè swa m wè l byen ta. Yo sasinen l. M pa gen pèsòn, m pa gen rele, m pa gen reponn. M pa konn ki sa m pral fè pou m antere l. Yo kraze tout bagay anndan lakay nou. Sèl vin 23 zan m gen. Yo tiye l. M pa konn ki sa m pral fè, m pa gen rele, m pa gen reponn mezanmi. Se pou leta konn ki sa y ap fè avè nou. Fòk nou jwenn jistis nou. Paske nou pa ka ap pini konsa. Se pa sèl nou menm ki la, ki nan zòn pou nou vin fè aksyon sa. Pitit mwen mouri. Bon sa m pral fè avè l? M pa gen rele, m pa gen reponn. Kisa m pral fè pou m antere l? Yo di depi moun nan viv nan geto l pa inosan. Men kounye a n al lage kò nou anndan nan Tokyo. Tout moun konnen anndan nan Tokyo se yon zile li ye. Anndan yon pakèt vye kay nan Tokyo n ap dòmi. Men kounye a la yo fè kounye a y ap vin boule nou nan Tokyo. Kisa n ap fè? Ki kote nou prale? Nou pa gen anyen, ki kote nou prale? Menm chache dlo m met sou tèt mwen m al vann pou m bay pitit mwen. Anndan nan Tokyo se yon zile li ye. Meri nan piman dous, meri nan zòysi. M ap vann pou m bay pitit mwen manje. Wi, gen mò la tou. Non la, yo te rive mase mò sa yo. Anndan nan Tokyo se yon zile nan Tokyo. Se anba lòt la, se youn envite filme lòt.